Chèf lontan papam, chèf lontan papam. Gade sa y ap fè. Vini, mesye, mesye, sa vye m ye la, mesye. Sa vye m ye la, mesye. Yeah. Yeah, mesye, mesye. Yeah. Ah, men la, mesye, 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 tande, mesye. Alman, chèf alman. Chèf alman, chèf Pipo. Pipo, mesye, mesye. Vini, mesye, vini. Mesye. Ok. Popilasyon Vale Latibonit la, bonjou. M espere ke nou anfòm. Bon dimanch. E bon konba pou nou tout, ou menm ki pral lamès, ou menm tou ki genyen e se sèvis anba perisyèl ki genyen, ou menm ki pral nan lòj, pa bliye e mande kèlkeswa espri sou kèlkeswa fòm pou akonpanye nan kad batay ke fòs lòd yo ap mennen nan komin Ti Rivyè Latibonit pou debarase vale a avèk teworis kriminèl Gran Grif yo. Maten an m vin di nou ke lapolis ap avanse. E lapolis pi prè viktwa a olye ke yo fè defèt. Anpil nan nou, nou moutre ke nou debousole, nou dekouraje. Paske nou aprann gen yon blende ke lapolis t ap itilize ki rive an pàn. Defèt, ban m di nou se te ofisye kenyan yo, blende MRAP MSS la t ap itilize. Erè, sonje ke polisye ayisyen yo, yo avèk ofisye kenyan yo, ki gen yon pakèt baryè antre yo, baryè lengwistik, se anpil fwa, se atravè lè jès ke yo pratikman fonksyone, e sonje ansanm materyèl sa yo, yo genyen de defisi pandan yo rive la, nan nivo depatman Latibonit, nou dwe konnen se de materyèl izaje ke yo te ye. E se youn nan bagay jiskaprezan ki ap tarde e operasyon de grande envergure ki dwe fèt pou fini avèk kesyon Savyen an. N ap pran ti tan. N ap rive kanmenm. E gon sèl bagay ke nou bezwen konnen. Paske mwen anpil nan nou, nou pa mezire gwo travay ke lapolis ap fè nan prezans yo sou Ti Rivyè, nan prezans yo sou Lyankou, nan prezans yo nan Pachwal, prezans ke yo bay nan Kafoupèy ak nan Lakwaperis, malgre zòn Lakwaperis la toujou gen ti ka izole, kidnaping ke nèg kokorat san ras yo fè. Men lapolis, prezans yo vle di on pakèt bagay. E l chanje done yo. Gen anpil done ki chanje. Gran Grif te kontwole Ti Rivyè Latibonit totalman. Gang Gran Grif ak gang Palmis. Ebyen jodi a, ka toujou gen ti kou izole ki fèt, paske gen kèk grenn nèg ki gaye nan area e seksyon kominal, e sitou dezyèm seksyon kominal Ti Rivyè, ki tou kole avèk Santrevil, ebyen li mande ke nou menm ki nan Santrevil la, nou menm ki nan ansanm aks yo, pou nou pran responsabilite nou. Sou zòn Lavèdi, zòn Lavèdi nou dwe rapwoche n pou n rekipere Lavèdi. Pou n anpeche ke se kriminèl yo gen kontwòl Lavèdi. Ok? Mesye koralisyon, e m panse ke se moman ou jamè, nou dwe pran kontwòl espas sa yo. Mete gang nan nan difikilte. Kontwòl Bijon, kontwòl Grasèt. Kontwòl Pelaji, li dwe nan men nou. Kontwòl nan Kola, li dwe nan men mesye koralisyon ak rezistans yo. Mesye reveye n. Reveye n, gang nan trake. E n ap wè, nan tout dènye moman yo, Luckson Elan, li pratikman twouve l nan sitiyasyon trè difisil, nan jan ke misye ap pale, ou wè se yon nèg ki prèske anvi leve kouri. On blende ki an pàn kawotchou, ki tonbe nan yon twou. Lapolis dezangaje. Luckson te mande polisye yo pou yo fè pye sòl. Yo fè ple sòl. Yo pete tèt on pakèt nan bandi Savyen yo ki t ap tante avanse sou yo jiskaske ranfò vini, dezangaje polisye yo, pran tout sa yo te gen nan blende a. Yo abandone blende a paske pa t ka fè anyen pou li. Yo pa t ap ka rale l. Lavi chak grenn polisye, chak grenn ofisye kenyen yo ki nan kad batay la, li enpòtan pase bout fè a. Dayè, se lajan ki te achte l, lajan ap ka reyachte yon lòt blende. Men kanta lavi polisye yo, e nou t ap pèdi l, nou t ap pèdi l nèt, ebyen, gras Bondye, lavi polisye nou yo pwoteje. Ann kontinye rete nan koud a koud. Ann kontinye rete pi pre lapolis. Ann kontinye rete enfòme lapolis. Jodi a, gang Gran Grif la, li repliye, li fèmen sou li nan Savyen. Yo kab toujou fè ti kou izole nan areya yo, nan zòn Segi. Paske yo pran yon pakèt kay e popilasyon ki soti Segi a, popilasyon ki soti Wobis, yo bezwen plis pataje enfòmasyon avèk lapolis. Jodi an se moman ou jamè pou n kraze gang sa a nan depatman Latibonit. Nou gen posiblite pou n fè sa. Ann kontinye sere lè koud. Ann kontinye sere lè bra. Bravo Petite Rivière de l'Artibonite. Jenn gason ki kòmanse reveye yo, ki kòmanse di yo pa pral dòmi sou plas piblik la ankò, y ap ret dòmi lakay yo pou yo wè dyab k ap vin fè yo pè a. Ok si fè pat koupe fè machòkèt pa tap ka viv sa nap gade a la ki nan savyen ki te konn ap fèn pè a li paka fèn pè ankò li paka fèn pè ankò se nou k pou fè yo pè Liancourt Liancourt aktive tout ti zòn ke lapolis paka gen kontwòl yo pou anpeche nèg sove pou anpeche bal travèse Jean Denis Jean Denis pran responsabilite n Kontwole tout espas yo. Kontwole tout moun k ap pase rantre pou bal pa travèse. Nèg Ponsonde, Ponsonde, pran responsablite nou. Kontwole tout do dig larivyè pou bal pa pase rantre, pou zam pa pase rantre, pou nèg pa sove. Kafoupèy, Kafoupèy, pran responsablite nou. Anpeche, anpeche tout nèg k ap pran direksyon Moje, k ap pran direksyon Kokmòl, k ap pran direksyon Ditrejèt avèk motosiklèt. Kontwole tout nèg k ap sòti andedan an. Gade ak kisa ki ap rantre, gade ak kisa ap sòti. E jodi a lajistis ta dwe aranje l, kèlkeswa motosiklèt yo jwenn k ap rantre nan direksyon Preval, yo jwenn k ap rantre anndan direksyon Kokmòl, k ap pran direksyon Ditrejèt. Yo ta dwe arete chofè taksi sa a epi mennen l nan prizon, fè l bay yon amann jiska 100 a 150 mil goud, paske yo di motosiklèt pa pran direksyon sa a. Se nan gè nou ye, se nan batay ke n ye. Jodi a se bandi yo k dwe pè. Se pa nou k pou pè. Nou pase twòp tan n ap kouri pou yo, nou pase twòp tan nou pè yo. Jodi a se moman pou yo pè nou. Nou pa gen dwa pè yo. Epi Luckson k ap chante Je suis quant à moi pou lakay li a, nou gentan konn kisa k fè Luckson ap radote jèbèdè konsa. Luckson, galon jòn ke w enstale anlè avèk gazolin pou tire ladan pou k ap boule anjen, pou k ap mete polisye nan difikilte, nou konnen yo. Nou konnen yo. Nou konn tout fòm pyèj ke w itilize anndan Savyen. Ki fè w panse, ki fè w panse moun pa ka antre anndan Savyen. Lapolis ap rantre, y ap soti e y ap fè sa yo gen pou yo fè a. Mèsi tout moun, kontinye rete bò kote lapolis. Akonpanye lapolis. Bay lapolis enfòmasyon ki kab pèmèt ke yo eradike gang nan. Se pitit gason nou,